pli presizeman fanmi Mèt Monferrier Dorval, ki tonbe anba bal asasin yon kantite moun. Jan m toujou di l chak jou, fòs fè nwa yo, yo pa chome. Yo retire lapawòl nan bouch Mèt Dorval. Mwen vle di tout zanmi, tout fanmi, kòlèg Mèt Dorval sa jodi a, ke krim sa a s on krim de two. Lè m di s on krim de two, gen dispozisyon ki pran jan jodi a, li te ozanviwon de midi lè mwen fini asiste yon CSPM e m konnen gen anpil travay k ap fèt pou nou mete men nan kòlèt otè divè krim sa yo e otè entèlèktyèl yo tou. Paske li pa posib, li revòltan, li enkonsevab pou ke nan peyi se moun k ap pwone culte de la pensée unique nan peyi kote sitwayen yo, gwo entèlèktyèl, moun ki konnen yo, pa menm gen dwa pale. Li pa posib. E se pou sa, nan CSPN jodi a, Premye minis lan, mwen te mande l pou ke ankèt sa yo, krim ki fèt pandan dènyè 48 è sa yo nan peyi a, e lòt krim ki fèt deja nan peyi a, pou ke ankèt yo, yo abouti. Paske li enpòtan pou ke limyè fèt sou lanmò Mèt Monferrier Dorval e lòt sitwayen ki tonbe anba bal asasin, dè asasen pandan dènyè 48 è sa a. Mwen wè se tankou gon deklanchman ki fèt, yon defèlman de machin ensekirite a depi, je dirais, jeudi dernier, se sa PM, lè ke yo asasine yon antreprenè, yon òm dafè koni sou lari. Lè nan aswè yo asasine yon jounalis, e answit premye minis la enfòme m de asasina yon pwopriyetè de night club nan Petyonvil, 109 à 7. E se pou sa mwen di l, nou pral batay pou ke lajistis ak lapolis yo jwenn mwayen nesesè, paske pou yon misyon, il faut des hommes. Fòk gen estrateji, men fòk gen mwayen yo tou. E se pou sa m vin di pèp la jodi a, au plus haut niveau de l'État, nou deside pou mete les moyens forts pour que la police nationale avèk la justice yo kapab travay pou met men nan kòlèt bandi sa yo e pou met men nan kòlèt tou otè entèlèktyèl krim sa yo. Paske mwen sonje ane pase lè m rankontre Mèt Dorval pou la premyè fwa nan Caribe Convention Center, m ap pase m te vin nan seremoni epi m tande yon moun di, Mesye le Prezidan! M vire tèt mwen, m wè l, chèf de leta se avè w wi m ap pale, m bezwen pale avèk ou. Mwen vini, li jwenn mwen, li di m, Monsieur le Président, le pays a besoin d'une nouvelle constitution. M di, men Mèt Dorval, se pa mwen menm k ap la pou chanje konstitisyon peyi a. Li di m, Monsieur le Président, le pays est ingouvernable avec cette constitution. Vous avez la responsabilité d'initier ce changement. Mwen te tande Mèt Dorval. Mwen pale ak anpil moun depi apre m te fin rankontre l la. Menm nan palè nou te mete yon konseye ki t ap reflechi sou sa, pale ak moun, ak anpil moun, ni nan nivo peyi Dayiti, anpil gwo entèlèktyèl, ni nan nivo peyi lòt bò dlo. Men sa ki make m plis, se apèl telefonik mwen te gen le 20 out, jedi dènye. Sa vle di jedi yè la fè 8 jou, avèk Mèt Dorval. Apèl la te dire 49 minit. Nan apèl sa a, Mèt Dorval te pale petèt pandan prèske 30 minit. Mwen te tande l. Menm sa l te di m Karibe a, se li l reprann pou l di m, Prezidan, peyi a, li bouke. Li bezwen chanjman, li bezwen yon lòt konstitisyon. Mwen te di Mèt Dorval, kòman ou menm ou ka ede nan sa a? Li di m, rele m demen, n ap pale, m a di w kisa w ap genyen pou fè pou ka mennen peyi a sou wout pou yon nouvèl konstitisyon, paske se pa ou k ap ka fè l, fòk gen de moun endepandan. Mwen rele mwen Mèt Dorval nan vandredi, mwen pa jwenn li. Vandredi 21. Nou konnen chaj yon prezidan anpil. Prèske yon semèn pase. Jedi 27, avan yè, mwen rele Mèt Dorval. Mwen jwenn li. Aux environs de midi et quelques minutes, nou pase prèske ankò 15 minit konsa nan telefòn. E a se moman la, li te di m, Ou gen plim, prezidan? M di Mèt Dorval, se desann nou pral desann nan palè, nou gen yon seremoni a inè. Li di m, non, fò w pran nòt. M ale m antre nan biwo m lakay mwen. Li di m men ki spesyalizasyon ke komite de pilotaj ki pou monte a, men ki tip de moun ki pou nan komisyon d'expè miltidisiplinè la. M pran plim mwen, m ekri, li di m fòk gen moun, des spécialistes en droit international public, spécialistes en droit international privé. Li di m fòk gen espesyalis an dwa prive. Lè m di, bon, Mèt Dorval, ou di m dwa entènasyonal prive, ou di m dwa prive. Li di m non! Dwa entènasyonal prive se 1, men dwa prive se yon lòt bagay. M di ok. Li di m fòk gen espesyalis an dwa administratif. Fòk gen espesyalis an dwa konstitisyonèl. Fòk gen ekspè an antwopoloji, sa vle di fòk gen dè antwopològ. Fòk gen dè sosyològ. Fòk gen dè grameryen. Fòk gen dè istoryen. Fòk gen dè jewograf. M te di, men poukisa pou jewograf? Li di m wi! Yo pa ka manyen yon konstitisyon, yo pa ka pale de yon konstitisyon si pa gen jewograf ki pou travay sou delimitasyon e pou fè dòt travay ke espesyalite sa mande. Li di m ankò fòk genyen dè espesyalis an lejistik. Li di m sa se pou moun ka pral lè lwa yo ap ekri fòk gon moun ki gen nivo sa a, ki li menm se li ki pou fè lwa yo genyen, pran fòm yo jan pou yo fèt. Epi li te di m tou, fòk gen dè etnològ. Se lis, se nòt sa m te pran nan konvèsasyon ke m te genyen jedi 27 avèk Mèt Dorval. Kounye a moun sa yo ki asasine Mèt Dorval la, m ap di nou, nou pa ka kanpe listwa. Nou ka tiye yon lide. Nou tiye yon moun, men nou pa ka tiye yon lide. Lide Mèt Dorval la, li pran chè, li pran kò. E mwen menm m ap di l kòm prezidan peyi a, jan m te di l yè maten nan BRH la, nou pa ka rete nan silans konplis pou nou bay yon kategori moun, yon fòs tenebrez mennen peyi sa a nan twou kote yo deside mennen l. Nou di l, nou pa la pou nou goumen ak pèsonn. Nou di l, nou pa la pou nou pèsekite pèsonn. Men jodi a, Kilè èske fòs fènwa sa yo ap vini sou nou an? Fòk Leta o pli wo nivo li pran chaj. Li pran chaj pou kapab frennen yo. Mèt Dorval te pale m don komite de saj endepandan. Komite saj endepandan an, paske l di m ke tout moun, espesyalizasyon sa yo, se espesyalite sa yo l sot di m nan la, moun sa yo genyen yo ann Ayiti. M pa t konnen si peyi a gen tout konesans sa yo. Li di m tout moun sa yo y ap jwenn yo ann Ayiti. E se moun sa yo ki pou monte yon komisyon miltidisiplinè endepandant pou travay sou zafè nouvèl konstitisyon an fèt. Li di lè yon peyi se konsa gon kategori ki chwazi travay ladan l. Le culte de la pensée unique li révolu. Nou nan demokrasi. Demokrasi se la tolerans. Demokrasi se la divèjans dè zide, dè panse. Demokrasi pa fèt ak fizi, demokrasi pa fèt ak kouto, demokrasi pa fèt avèk epe. Demokrasi fèt ak dyalektik. E m panse jodi a, moman rive pou inivèsite yo, tout entèlèktyèl peyi a, elit ekonomik lan, elit politik peyi a, nou pa menm gen chwa ankò. Il y a un refus ki sipoze bay jodi a nan peyi a. Un refus contre l'obscurantisme. Nou pa ka al pi lwen. Magic 9. Un refus contre l'intolérance. Nou pa ka al pi lwen. Fòk gon refus contre ces forces ténébreuses. Nou pa ka al pi lwen. Nou rive nan limit nou. Un refus contre les petits intérêts. Paske jodi, fòk pèp la, ki konnen endepandans politik depi 1804, ke nou deside, pafwa akoz de mank kouraj nou, nou kite l nan lakras. Men jodi a, m ap di nou, Mèt Dòval, kote w ye a, san w p ap koule pou ryen. Paske pawòl ou a gentan fè chemen l deja. Pawòl ou a gentan fè disip deja. Pawòl ou a gentan ouvè anpil lespri deja. Pawòl ou yo gentan ouvè anpil zye deja. Fòs tenebrez la deside fèmen zye pa w, men ou ouvè anpil zye. E se pou sa ke m ap anonse nasyon an desizyon ke m pran kòm chèf deta anvan menm konsèy dè minis ekstraòdinè ki gen pou fèt demen dimanch lan sou zafè sekirite, mwen pran desizyon dekrete 3 joune de dèy nasyonal nan peyi a, lendi 31 out, madi premye septanm e mèkredi 2 septanm. Kote tout drapo nan peyi a ap an bèm e tout stasyon radyo e televizyon ap gen pou pase de mizik de sikonstans. M ap fini pou m di fanmi Mèt Dòval, pitit ou k ap gade m, k ap tande m la, madanm ou, zanmi w, kòlèg ou, ke jodi a, Sa p ap rete enpini. Pa gen jan kote w retranche w la ou menm, kriminèl, asasen sa yo. Pa gen jan nou p ap rive sou ou. Paske tan enpinite a li revoli. Minis jistis la klè, prezidan kou kasasyon an k ap tande m, lajistis se yon pouvwa endepandan. Endepandan paske nou la nou menm pou n fè travay pa nou. Men mete tout an branl pou ke jodi a jistis li bay. Magic 9, tout nouvèl san.